Tout, kèlkeswa kote ou ye, ou menm k ap gade ti videyo sa, nou salye w dans le précieux nom de Jésus. Se toujou yon plezi pou nou, pou nou kapab pote enfòmasyon nou konnen k ap itil ou, sitou ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn. Jodi a, nou pote yon ti enfòmasyon k ap itil ou anpil, anpil, sitou ou menm ki gen timoun ki pral mete lekòl isi. Donk, ou bezwen konnen kisa w ap gen bezwen pou kapab mete timoun ou yo lekòl. Avan nou pase nan detay yo, kite nou salye zanmi nou yo, Santiago, kapital Dani, nou salye w. Zanmi nou Makoris, e Barahona, nou salye w. Dajabón, Punta Cana, Higüey, Seibo, nou salye tout zanmi sa yo e tout lòt yo ki ap tande nou. Nou salye w nan lè sa kote ou ye a. Enben, ou menm ki gen pitit ou ki bezwen mete l lekòl isi, se enpòtan pou konnen ti detay sa yo. Kisa l ye? Ou konnen, tout dokiman nou yo, yo fèt an fransè, sitou nou menm ki ayisyen, yo fèt an fransè. Donk, pou nou mete yon timoun lekòl isi, nou bezwen tradui dokiman sa yo. Nou bezwen fè anpil pridans pandan nou pral tradui yo, paske gen anpil moun ki di w yo tradui, epi y al sou Google, yo ekri tout enfòmasyon ki genyen nan ak de nesans lan, ak maryaj la, kanè lekòl timoun nan, epi yo di yo tradui l pou ou. Kite m di w, isi an Repiblik Dominikèn, pou tradui yon dokiman, fòk ou se yon tradiktè ofisyèl ki rekonèt pa Leta. Fòk Leta konnen w. Si Leta pa konnen w, monchè, ou ka tradui yon bagay, yo p ap aksepte li lè w ale nan yon lekòl pou mete pitit ou. Donk, fòk ou bay tradui l ak yon tradiktè legal ke Leta Repiblik Dominikèn rekonèt. Donk, fè anpil prekosyon, ou menm ki bezwen tradui swa kanè, ak de nesans, ak maryaj, pou pitit ou, oubyen relve de nòt pou pitit ou. Donk, si ou bezwen enfòmasyon, kèlkeswa enfòmasyon ou bezwen sou sa, ou kapab ekri mwen sou telefòn mwen ki se 8 49, w ap jwenn mwen. Donk, se 8 49 2 74. Si w pa jwenn mwen, ou kite mesaj, ou wè m pa jwenn mwen, ou mèt tann paske m ap fè w repons sou pe. Donk, ou bezwen, ou mèt kite mesaj la pou mwen sou WhatsApp, menm kou wè m pa konekte, nenpòt moman, nenpòt lè, m ap kite mesaj pou ou. Se 8 49 274 17 61. Donk, si ou gen kesyon, si ou gen papye tou ou bezwen tradui tou, donk, ou pa gen pwoblèm, donk, n ap ba w sèvis sa yo. Donk, pataje videyo a, si ou nouvo sou chanèl la, e abòne pou w kapab toujou jwenn videyo nou yo, epi tou pataje l ak yon zanmi w, donk pou pa kite yo pran nan fo papye, paske gen anpil moun, jan m di w, se sou Google yo tradui papye a, epi yo ba ou l. Yo fè l sòti san ankenn so ki rekonèt pa Leta. Mezanmi, an nou fè pridans, an nou fè anpil prekosyon. A la pwochèn pou yon lòt ti videyo. Konsa, pataje l avèk zanmi w, ak frè w, pou yo kapab jwenn mesaj sa.